Yes, yes, gwo koze, bon bagay, ou konprann sa m di w la. Jodi a la, se yon lòt nivo, wè, se yon lòt nivo paske Jean Sorel Live, nou vini pou nou kapab fè yon ti pale avèk pèp la, ou konprann sa m di w la. M konn wè, m konn wè medam yo ap fè ti makiyaj, bon, jodi a, Jean Sorel Live ap fè ti makiyaj pa m, oh, oh, kòmsi e medam yo sèlman. E medam yo sèlman ka fè uhmm e konnen yo menm sèlman ka fè ti maki men m ka fè makiyaj tou yeah men ni men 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 ok yeah yeah so jodi a we're going to talk about something very important let me put my hat ou konprann chapo tout moun yo di yo renmen chapo a chapo kòbòy la e bon men linèt la bon now so I mean m vle fè yon ti pale. M vle fè yon ti pale ansanm avèk nou. E, tankou moun yo di, mwen menm m pa yon pwofèt, men sèl bagay ke m konnen Bondye itilize Jean Sorel e pou mi, an pakèt nivo. Wè. So, nivo yo se ke, e, lè w ap gade vrèman, e, Bondye ap aji, Bondye ap travay, Bondye ap fè chemen pou tps. Debloke mwen, debloke mwen, debloke mwen pou yo wè, debloke, kase chenn nan, kase chenn nan, kase chenn nan. Men m toujou di moun sa, Bondye konnen tps. Se sa m di e m ap redi l ankò. Bondye gen tps nan pla men l. Pou moun ki pa konprann sa. Si w pa t konprann sa, m ap fè w konprann. Premyèman, yo ale pou yo chavire m, tps, premye bagay. Epi Bondye voye yon jij djoup ki kanpe bagay la. Sa se youn. Dezyèmman, bagay la ale devan kot apil. O, o, lè l rive nan kot apil, yo vote 2 kont 1, bagay la. Kounye a nèg yo di, yo pou emergency hearing. They get emergency hearing, yo voye emergency hearing. Poukisa emergency hearing nan? Kòmsi pou yo gentan pran, al pran tps la, epi pou yo pimpe! Ou konprann? Pou yo pimpe moun yo ale. Ou konprann sa m di w la? Epi guess what? Epi lè l rive, 9 jij yo di, non, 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 not so fast Trump. Not so fast Kristi Noem. Not so fast whatever they put in, whatever name that's coming up. Whatever, not so fast. Then, guess what? Yesterday, and then another news, a great news, a better news, ap plede bay moun yon ti papye pou yon semèn, 2 semèn pou yo kondwi. Kounye a, mwen si e mwen believe kounye a, yo pral bay moun yo a physical driver license paske se pou 3 mwa. Now, I'm gonna tell you folks, an nou mobilize. An nou kontinye priye. Paske m te di nou, non sèlman tps la gen pou l pase devan tps la gen pou l pase devan Supreme Court, pral gen oral agreement, mwen menm m prale Washington devan Supreme Court la, m pwomèt nou, m prale an pèsòn pou m ka al asiste viktwa final, kote ke tout moun, 350 a 400 mil Ayisyen prale vrèman finalman, ou konprann sa m di w la, pral finalman gen tps yo, e wish mwen, pi gwo swè m pou nou pèp ayisyen, pitit gason nou, papa tps la, wè, the father of TPS, the guy that fight for TPS, along with Marleine Bastien and other people, Haitian Bridges Alliances, Mr. Mio, Eric Khoo, and you name it, all these people, all these people that's been fighting tirelessly every single day, go to the courthouse, meeting after meeting, everything. And then we're gonna have like a big gala, yon gwo gala, yon gwo fèt, yon gwo selebrasyon, lòske TPS vin pèmanan. Lòske TPS vin pèmanan. Lòske tout moun pral kanpe. E gen anpil moun ki kòmanse ap di, oh wi, bagay se, kisa m te fè? But men, I'm gonna tell you what I do for TPS. Yeah, I help my people. So now my office, tou le 3 biwo m yo, yo gen dokiman pou moun TPS. W ap vin pran dokiman, avèk dokiman sa, ou pral chèche travay. Avèk dokiman sa, ou pral renouvle lisans ou. Kounye a lisans otomatikman ap renouvle jiska 1ye jiyè, July 1st. Ok, so share the news, pataje, like, mete kòmantè, fè tout moun konnen ke kounye a TPS la, TPS la la, oh God, TPS la la, pi rèd. Wè, ipokrit yo, zòt sezi. Zòt panse yo t ap depòte pèp la yo, ou konprann, yo te kòmanse pare pou y al pran ti byen yo, kay yo, On bann bagay yo redi di, timoun yo ki te lekòl, dechifre yo, depapiye yo. Enben, jodi a, m vin fè nou konnen ke se yon lòt nivo. Pèp, le pèp, le pèp ayisyen, se yon pèp beni. Menm si yo tèlman konnen nou beni, yo tèlman konnen ke se yon pèp ki smart. E m di sa, m ap repete sa ankò. Nan tout nasyon ki gen sou latè nwa, on sèl nasyon ke m kapab di ki ka konpare oubyen ki ka pi avanse ke nou, se Nijerya sèlman an Afrik. Apre sa, pa gon nasyon nwa sou latè ki ka smart, entelijan, konpasyon, hardworking, and then Haitian people. I'm very, very proud. I'm always gonna be proud to be a Haitian. On moun ki pa fyè de drapo, ou pa fyè de Ayisyen, ou pa fyè de nasyonalite w, I'm sorry for you. But I am proud. I'm proud to be a Haitian. And look at Abigail Alexandre, ki sot pran award entènasyonal. Gade Ariana an Afrik, gade Ayiti, et autres. Bèl mèvèy. The guy that in New York, ki sot pase nan Forbes magazine, $6 billion. So all these people are Haitian, all these people are doing great, are doing amazing. So, ok, se vre ke peyi nou an chen, se vre ke gon pakèt bagay ki p ap mache byen, vre, gen bagay tèt anba, et cetera. But at the end of the day, remember, m di nou 2026, 2026, 2026 la, folks, se ane pa nou, ane ayisyen. So tout moun ki pa kwè l, rale kreyon, make l jodi a. 2026 la se ane pa nou. Se pou lè fen ane a rive n ap selebre, se pou tout moun di sa Jean Sorel First Class Florida Miami te di a, ke tout lemond antye, ke tout Ayisyen sou planèt la reyalize e yo di wi, 2026 la, nou, we claim it. It's a Haitian year, it's our time, it's our year. We claim it on the name of Jesus. M ba w garanti, 3500 a 400 000 Ayisyen p ap depòte. Yo p ap al okenn kote. Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann, Ti Mari ap rete la. So, mwen di nou sa, an nou solidè. An nou renmen youn lòt. An nou sipòte. An nou kolabore. An nou fè linyon, fè lafòs la tout bon nan mondyal sa k pral vini an. Nan eleksyon ki gen pou fèt an Ayiti an out. E yon pakèt bagay ki gen pou fèt, se pou nou leve drapo nou pi wo. Se pou nou montre lemonn ankò nou te fè l, nou konn fè l, e nou pral fè l, e nou pral fè l pi byen, nou pral fè l pi bon, nou pral fè l pi rèd. Se frè w, zanmi w Jean Sorel k ap di w, TPS, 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 TPS for Haitian. Not only Haitian, men tout nasyon ki te nan TPS pou Bondye fè ba tout. Venezuela, lòt peyi an Afrik yo, tout peyi yo, yo bezwen TPS la. Pou yo travay, pou yo ede fanmi yo, pou yo kolabore. An nou solidè, an nou pouse videyo a, an nou share, an nou pataje, an nou mete kòmantè, an nou di wi, nou vle TPS, e nou vle TPS la pèmanan, e pou TPS la vin transfere an rezidans, rezidans pèmanan, epi pou tout moun kontan, pou Ayiti rebati, pou Amerika reprann, e pa bliye, imigran se yon fòs. Gade ekonomi an, zewo, zewo ekonomi amerikèn nan ye. Sa k fè sa, yo ICE ap mete moun deyò, ICE ap arete moun, moun yo pa ka al travay nan konstriksyon, yo pa ka travay nan jaden, yo pè, ebyen, e se pou ekonomi an drop. Bay TPS, bay green card, bay yo citizenship pou yo travay. Se imigran ki fè peyi a, se imigran ki fè ekonomi, se imigran ki ap travay nan otèl, se yo k ap travay nan jaden, se yo k ap travay nan konstriksyon, se yo k ap travay tout kote. Poukisa nou pa ka vin a yon bagay pou nou di ok, an nou ba yo rezidans? Why? Se depòte pou nou depòte yo. Mechan! Ebyen se pou Bondye, Bondye wè se mechanste, ebyen Bondye ap kanpe. Depi w ap fè pitit Bondye pase mizè, w ap fè mechanste, men Bondye ap kanpe. Ou pa wè sa k ap pase yo la? Gade sa k ap pase. M pa bezwen site, men nou wè wi. Yo pa ka dòmi, pwoblèm. Gade sa k ap pase yo. Paske rezon se paske yo pa kanpe avèk pèp la. Tout moun ki kanpe, an nou jene. Bondye di si w ajenou, ou priye, ou chèche fas li, ebyen l ap geri peyi w. Bondye, n ap mande w pou geri Ayiti. Se pou delivre Ayiti devan tout pèp, pou tout nasyon, tout moun sou latè vin wè, pou yo vini, pou moun vin chèche djòb ann Ayiti. Se ve nou, se kè nou. 2026 la, se Ayiti, baby. Ayiti cheri. Ayiti mon amour. M ap jwe mizik sa nan social media, nan platfòm mwen everyday. Because m kwè ladan l. Ok, tchaw, tchaw. Kenbe la, pataje, share. Se te Jean Sorel, TPS la la jiska 1ye jiyè. Ale fè lisans ou, degaje w al chèche travay. An nou kolabore, nou gen pou nou fè yon job fair very soon. Nou gen pou nou fè yon job fair. So rete branche, konekte pou nou fè w konnen kilè pou vin aplike nan job fair la, pou jwenn job, pou chèche travay, pou ka grandi e pou kapab fè siksè Ozetazini. M ale, m ale tande. Pa di, pa pataje, pa share, mete kòmantè. Ok? Nou konn sa m di w la? Ok. So, de tout fason, e papa TPS la. Papa TPS la, ok? Pa bliye, papa TPS la. The father of TPS. L'homme de TPS, lòm ki renmen advocate, pale, goumen, e sipòte tout fason pou TPS la.